Bonjou, bonswa avèk tout moun k ap swiv mwen sou YouTube, tout moun ki la, ki toujou kòmante, ki toujou pataje videyo m yo, m ap di nou yon gran mèsi. Kontinye pataje videyo m yo, kontinye envite zanmi nou vin swiv mwen, like, kite kòmantè. E m ap di nou sa jodi a, si nou ta bezwen bèl wòb, nou ta bezwen moun koud, moun si nou ta bezwen koud bèl wòb nou menm k ap viv Ayiti yo, e si nou ta bezwen koud bèl wòb nou menm k ap viv Ayiti yo, pa kite yon kòmantè, epi mwen menm m ap refere nou kote pou nou ale, kote n ap jwenn bon jan travay, bon travay, bèl wòb, bèl, nan moun ki bezwen bèl ti, nan fason moun yo, kòm jan m te ka di, rad afrikèn yo, ou konprann, n ap jwenn moun k ap koud pou nou, epi n ap jwenn tisi an achte tou, si nou ta bezwen achte l, n ap jwenn tisi an achte nan menm kote nou pral koud rad la. Sa vle di, yo pa koud twò chè, men yo koud byen, yo ap ba w bon bagay, epi ki p ap rete avèk travay ou, ki p ap rete fè anpil tan avèk rad ou. Ou bezwen rad ou pou 2 jou, w ap jwenn li. Ou bezwen pou pandan 3, pou 3 jou, w ap jwenn li. Ou bezwen pou yon jou tou, w ap jwenn li. Ok, degaje nou, kite kòmantè, epi m ap refere nou kote pou nou ale. Tout moun k ap viv Ayiti yo, m ap refere nou kote pou nou ale. Fi kòm gason. Ok, yo fè valiz tou, si w bezwen rad la ak tout valiz, w ap jwenn li. Si w bezwen l avèk nenpòt jan w bezwen l lan, w ap jwenn li. Epi kite kòmantè pou nou di m si nou enterese, epi mwen menm m ap refere nou kote pou nou ale, pou nou ka jwenn moun ki pou koud rad sa pou nou. Ok, Ichin Pearl renmen nou e li fyè de nou, m konnen nou ap, nou, lè yon Ayisyen ap fè yon bagay, pa sèlman se si se te blan ki t ap fè l pou nou ankouraje l, men depi se Ayisyen parèy nou k ap fè l, fòk nou ankouraje l pou nou ba l ankourajman pou l pa kite sa l ap fè a pou l al nan lòt peyi pou l al pase mizè. Paske toutotan w wè yon Ayisyen ap fè efò, fòk nou ba l ankourajman, fòk nou ankouraje l, fòk nou renmen, fòk nou apresye sa l ap fè a, paske se Ayisyen parèy nou l ye. Ok, konsa n ap wè peyi a ap byen mache, n ap vin gen yon lòt Ayiti, Ayiti nou bezwen an, n ap jwenn li. Ok, Ichin Pearl ap di ke li renmen nou anpil, epi kite kòmantè pou nou di mwen si nou enterese, epi pou m ba nou nimewo telefòn pou nou rele pou nou ka jwenn kote yo fè rad sa yo. Dakò? M pral montre nou yon echantiyon, epi m ap montre nou yon tisi tou. Ok. M ap vini pou yon lòt koze ankò. Dakò.